Bondye ti milago son Bondye, Bondye bouda, Bondye bann rada, ti figi, men sa m te egri men. E sa gade byen m koute sa. Atche, se sèl ou k ka fè nou m pa ka pouse. Ba yo rele sèvè sa ankò nèg. Atche! Woy, sa e pa pil bò lakay nou bon se li nou genyen menm. E vre menn. Epi mwen m pa ka bwè sèvè sa menm. Atche woy! M kanpe la menn. Yon nèg kanpe ba yo rèd menn. M pa fè yon jan m rive sou nèg yo la menn. M te ka byen pase. Ah, gen lè sa pou ta fè vre menn. Paske m pa gen kòb la, m te ka ye menm. Fè gen lè w ap kanpe tann mwen la, m ap chache sou nèg yo. Anben ok, m ap tann ou. Yes. N ap pare tann ou. Yo mesye sa gen la menm. Pa gen, pa gen non. Nou nan lari a mesye, jèn a jèn nou ye, nou konn jan bagay yo mesye. Pa gen granmoun konn jan bagay yo mesye. Yo menn, yo ap di pa gen granmoun nan tou menn. Mwen granmoun nan tou. Èske nou granmoun nou menm? Chache paran w Jèn a jèn nou ye, paske nou pa dwe rape n konsa. Kòman rape w konsa menn? Yo menn, kòm tou menn, bay lajan m prete nèg pou mwen menn. Si n te gen lajan m te prete nèg, se pa fòm nèg tankou n t ap prete lajan. E sa pa pwoblèm mesye. Mwen baz m pa konn sa non mwen mèt sa li nan tèt mwen menn. Menn vye vòlè a soti kote li soti menn, se mwen vin mande prete lajan menn, m pa te ta vòlè sa non menn. Fòm nèg sa m pa te ta nèg sa nan. Mesye kèt mesye dat fon kwè mande nèg yo la mwen misye pa janm parèt mesye. Kòm tout m ta mande yo repouse m ap plen wa kalòt chen grangou pa jwenn. Oh, sa k gen la di yo? Sa k gen la di yo menm mesye? Koze. Ah mesye, m te vin tcheke nou nan blòk nou la mesye. Gon jan pou nou fè pou mwen la. Kijan m fè pou w la? Donk manman nou pa bon nou. Kijan ke nou manman nou papa nou mesye? Ou fè yon. Se lè nèg yo nèg yo. Yo men, ak lanmou move kalòt vre nèg. Woy, atche kalòt sa dekouraje m.